Jimmy trè ra. Misye se yon trafikan dam, e nèg ki t ap vann zam, e nèg ki te konn pote zam bay Izo nan Vilaj de Dye. Ebyen, nou sonje lè eskandal sa te fèt, lè yo te kidnape madanm misye. Bon, se pa kidnape yo te kidnape madanm misye an swa, se te yon ti presyon nèg yo t ap bay. Yo te sezi l. Osinon se paske yo te sezi madanm misye. Paske gon kagezon zam Dimitri Herard te gen pou l livre nèg yo, enben Dimitri Herard te vin monte pri an sou tèt nèg yo. Nèg yo menm yo pa t dakò, nèg yo te vle achte kagezon zam nan avèk pri inisyal la. Se kòmsi Dimitri Herard te gentan fin negosye avèk nèg yo, ann di pa egzanp pou 200 mil dola, epi lè zam nan rive, Dimitri di, en en, m p ap ka bay li pou 200 mil e 300 mil. Nèg yo pa t dakò, Eben, kisa nèg yo fè? Yon bon dimanch maten, y ale devan legliz Jesus Center a, nou sonje legliz sa a, eben, pastè legliz sa a, se nèg ki te konn ap tchafa Madan Litz Quitel, ansyen minis enteryè ak kolektivite teritoryal la. Madan Litz Quitel rele Barbara Quitel. Li gen yon ti sounon Barbie. Ok? Barbie. Enben pastè a te konn ap tchafa madanm misye. Se rezon sa ki fè Litz Quitel te fè yo kidnape pastè a. E se 600 mil dola ameriken ki te, aprè ke fanmi pastè a te fin bay 600 mil dola ameriken, e gen pitit pastè a ki te bay presyon, li te di nèg yo, paske se nèg yo te mande yon 300 mil, yo bay li, byen rapid, lè nèg yo wè sa, yo mande yon lòt 300 mil. E lè pitit pastè a te fin bay 300 mil lan, nèg yo te vle yon twazyèm vèsman. Se lè pitit pastè a pran mikwo laprès, li di, li konn kiyès ki kidnape papa l, e l konn poukisa yo kidnape papa l. Li di m ap adrese m a moun nan, moun nan konnen m konnen l, e moun nan konnen mwen konnen poukisa l fè kidnape papa m. Ou te vle 600 mil dola, m ba ou l deja. Wè w mande m 400 mil, 400 mil pou ta fè yon milyon. Li di pase m bay 400 mil sa, m prefere mete tout bagay piblik. M prefere met tout bagay piblik. Ebyen se aprè deklarasyon pitit fi pastè a, gen Litz Quitel ki ta pral pran mikwo laprès pou l di bon mesye kidnape pastè yo silvouplè yon chans la libere pastè a epi pastè a ta pral libere touswit aprè. M pa konn si w konprann tolalito bagay sa yo. Ebyen antouka Madan Dimitri Herard se nan menm legliz sa l te konn mache. Yon bon dimanch, nèg yo vini yo pran madan Dimitri Herard. Enben, Dimitri Herard se li menm ki desann nan Vilaj de Dye k al rekipere madanm li. Misye rantre a yon machin byen chaje. E misye tounen a machin nan, sèl li a madanm li, tout dèyè kòf li vid. Sa k pase, nèg yo fòse misye bay kagezon gratis. Olye yo bay kòb la, yo di misye, w ap pot zam nan epi n ap remèt ou madanm ou. San sa, n ap tire madanm ou. Misye pa fè ni 1 ni 2, li pran zam nan, kagezon zam nan, li pote ale, e nèg yo remèt li madanm li. Enben, madanm misye, lè laprès t ap pale avèk li, e kòman sa te ye, èske l te pè, èske a yon moman done, èske a yon moman done l te pè pou lavi l, ou konn sa l di? Li di non, m pa t pè non, nèg yo te byen trete m, okontrè nèg yo te byen janti, e m te jwenn chans vizite Vilaj de Dye, se yon kote m te toujou renmen vizite, men m poko janm jwenn chans sa a. Nèg yo te trè kalm avè m, yo te byen, yo ban m bay blag, okontrè, m pa twouve nèg yo bandi, m pa twouve yo kriminèl jan y ap di a. Men sa yon moun yo kidnape, men sa yon moun yo kidnape ap di wi. Yon moun yo kidnape wi. Swadizan yo kidnape wi. Moun nan di w kontan li te jwenn chans, opòtinite vizite Vilaj de Dye, yon kote l te reve vizite wi. M pa konn si w konprann. E efektivman, nèg yo pa t kidnape l, yo pa t ofanse li, yo pa t britalize li, paske nèg yo menm yo te gen zam nan. Yo te pran l, yo te kenbe l pou yo fè presyon sou Dimitri pou Dimitri pot zam nan. Enben, Dimitri Herard n ap pale a la, e li ki te chèf sekirite Jovenel wi. On nèg ke Jovenel te kòmande san gal e san zam, bon, galil yo di, misye kòmande 250 wi. Misye vin kot Jovenel Moïse, li di bon, nèg yo ap plenyen, nèg yo gen bezwen zam, zam ki bay tèl bagay. Epi Jovenel di, ebyen ok, e ou mèt fè kòmand 100 galil. Misye kòmande 250 wi. Li kòmande 250, li pote 100 bay Jovenel epi lòt 150 lan jiska dat pa gen moun ki konn kote l fè non. E nèg sa k te nan do Jovenel wi. Ou vle di pou Jovenel pat pase jan te pase a la? Lè w pran Joachim Pierre nou sot pale talè a, enspektè divizyonè sa, Jovenel pat gen kote pou l t ale pou misye pat la non. M pa konn si w konprann. Tout foto videyo nou ka wè li, Jovenel al Turquie misye la, Jovenel al an Frans misye la, Jovenel al Etazini misye la. E pafwa lè Jovenel rete nan palè Martine Moïse k ap sòti, misye toujou nan do Martine Moïse wi. Sa vle di nèg yo menm, lè w wè nèg yo akonpanye gwo chèf yo, e y ap chache ranfò. Eben, non men pou montre w gwo chèf n ap pale a la, jan l pase a la, jan yo asasinen l la, li t ap toujou asasinen paske dèyè do l pa t janm gen bon moun. Hein? Kisa Joachim te ye? On lòt trafikan dam, on lòt trafikan minisyon. M pa konn si w konprann. Lè w pran di, kòman Léon Charles, ki te chèf lapolis, se yon kowonpi. Hein? Se yon nèg ki non l site nan tout vye dosye. Donk lè w pran Léon Charles ki te chèf lapolis, Jovenel Moïse pase tout nwit l ap rele Léon Charles li pa janm jwenn li. Ou panse Jovenel Moïse si l te resisite nèg yo pa t ap tounen tchwe l ankò? Yo t ap tchwe l. Konprann? Donk, e sa k ap fèt ann Ayiti an, se pa bagay ki fasil. Se pa, imajine w gade yon bann lòt nèg la, gade Joseph Michel Martelly, rapò sòti sou li, e avan rapò a, avan rapò a, tout la Repiblik te konn sa wi. Tout la Repiblik te konn sa, Ti Lapli di l plizyè fwa, Martelly ba l M4, Martelly fè ba l bal, pandan Martelly te ba l M4 la, li bay nèg yo galil, li bay nèg yo kalachnikòv, nèg Krisla yo. M pa konn si w konprann, Izo ankò di l, se pa mwen ki di yo non, se nèg yo ki di l, mwen m fèk yo rapòte, avan ke Kanada te sòti rapò li di ke l gen prèv kòm kwa Joseph Michel Martelly nan konfyolo avèk gang, nèg yo isi te gentan di l deja. Men se paske nou pa gen sa yo rele isi lajistis. Lajistis ayisyèn toujou mare nan pye tab pouvwa egzekitif. E sesi di, depi 1987, depi lè nèg yo fin vote konstitisyon sa a, konstitisyon 29 mas 1987 la, enben, nan pratik yo, lajistis ayisyèn toujou mare nan pye tab pouvwa egzekitif la. Pa gen nan manti nan sa. Kit ou pran, kit ou pran premye Aristide, kit ou pran dezyèm Aristide, premye Preval, dezyèm Preval, pe enpòt tout prezidan k pase yo la, se yo ki toujou ap jwe lajistis lan. Lajistis lan toujou, se yon pouvwa yo di ki otonòm, ki endepandan, poutan se fo. Lajistis lan se toujou ti jwèt a pil pouvwa egzekitif la avèk pouvwa lejislatif la. Pa gen deba sou sa. Pa di m, konbyen gwo otorite, swa nan pouvwa egzekitif la, swa nan lejislatif la, ou tande pouvwa jidisyè lan te mete anba kòd deja? Hein? Gade pou wè sou Martelly, poutèt e Arnel Belizaire ki te depite Dèlma Taba te rive kenbe tèt avèk Martelly, Martelly tèlman fache, pandan nèg la yon depite an fonksyon wi, misye te an vwayaj, Martelly di depi misye tounen nan peyi la l ap fè arete l. Ebyen, se depi nan pòt avyon wi yo t al arete Arnel Belizaire. On depite an fonksyon wi. Poutan kisa jistis lan di? Poutan kisa lwa yo di? Ou pa ka arete on depite an fonksyon amwen ke ou kenbe l an flagran deli, ap komèt yon zak ilegal. Tande sa m di w la? Yon palmantè ki an fonksyon ou pa ka arete l amwen ke ou vin jwenn li ap komèt yon zak ilegal an flagran deli. Sa vle di ou vin jwenn li ap tire yon moun, ou ka arete palmantè a. Ou vin jwenn li nan yon trafik kokayin, ou ka arete l. Men si se soupson k ap peze sou do l, kòmkwa se yon moun ki akize l de tèl ou tèl bagay, ou pa ka arete l. Ou pa ka odisyone l non pli. Pou odisyone li, kisa lalwa di? Fòk dabò palman an reyini an asanble nasyonal pou yo fè yon vòt pou yo leve iminite palmantè sa a. E aprè sa, lajistis ka bay misye yon manda palmantè sa a pou yo odisyone li. Yo ka konvoke l pou yo odisyone l sou fè ke yo repwoche l la. Èske w konprann? Men sa lalwa di, men sa jistis lan di. Poutan Martelly òdone, kiyès ki Martelly mesye? On prezidan an fonksyon. Se a lajistis pou l te regle bagay sa a. Lajistis se la l te kanpe l pa t di anyen non. Martelly òdone pou yo arete Anel Belizaire wi. E y al arete Anel Belizaire wi. M pa konn si w konprann. Donk lajistis pa t janm egziste. Jis pou n di ke Si te gon jistis reyèl an Ayiti, depi lè gang yo te fè deklarasyon sa yo, yo te dwe kòmanse ankete, yo te dwe konvoke Martelly pou yo te odisyone li. Men sa entèl entèl akize w, donk kisa w ka di sou sa? Èske w wè kote m ye avè w la? Gade pou w wè, Kanada lage rapò li deyò. Li endekse tout nèg sa yo, li sanksyone tout nèg sa yo. Ou janm tande yo te rele yonn nan nèg sa yo nan dcpj pou odisyone yo? Jamè! Gade e kòman l rele a Esaïe César nan yon emisyon li di a Eric Jean Baptiste veye w wi, m aprann gen konplo k ap marine pou yo asasine w. Eric Jean Baptiste mouri pou 1, kisa w wè nèg yo fè? Yo kouri yo rele nèg yo, yo konvoke nèg yo, odisyone yo, sa vle di kisa? Dan pouri a toujou gen fòs sou bannann mi. Se bagay tèt chaje k ap pase anndan peyi a la wi. Kite se mwen yo ta akize yon bagay, mwen pitit sòyèt. Kite yo akize m m vòlè yon poul, menm si yo pa gen prèv. Gad pou wè, y ap gentan arete m, yo ban m konbyen kalòt, epi y ap fèmen m penitansye san m pa pase devan jij.